Byenvini sou chanèl Sarah Eulalie Rivière. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou. Donk, mwen kontan dèske mwen la pou m pataje yon bèl lòt kesyon ke nou pral gen jodi a. Donk, rete branche, gade kòmantè, like, abòne, pataje si w potko fè l. E osi, pa bliye nou gen paj Instagram nou ki se Sarah Dona Rivière Rivière, pase swiv nou. E nou gen paj Facebook nou tou, de menm, se menm bagay la ki se la Bible, w ap fè de menm se abòne, like, kòmante sou nou. Jan m sot di l deja, jodi a nou gen yon bèl kesyon. E kesyon an di konsa, kilè w kab yon bon paran selon Labib? Pou kab yon bon paran, e sitou selon Labib, se yon bagay ki fasil pou w relve. Men se youn nan tach ki vrèman epanouyisant nan lavi yon fwaye, anndan yon fwaye. Donk, sitou lè w pran responsablite w an men, anvè moun ki nan vi w lan e anvè timoun sa ke w pral genyen. Labib pale anpil de kòman w kab elve yon timoun e fè timoun sa vini yon pitit Bondye. Toudabò, pou w kab yon bon paran selon Labib, ou sipoze ansenye timoun sa verite ki gen anndan Bib la. Ou ta dwe ansenye timoun sa verite ki gen anndan Bib la. E dezyèmman ankò, ou ta sipoze fè timoun sa renmen Bondye. Renmen Bondye se pa nan bouch, men se nan aksyon. Se demontre l sa. Se pale avè l de Jezi. Se pran bagay yo de etap pa etap avèk timoun sa. Se fè timoun sa priye Bondye. Pandan ke timoun ap grandi, se rakonte l de ptit istwa ki vrèman enpòtan nan Bib la, les histoires d'Abraham, donk, et tant d'autres encore. Donk, se enpòtan, donk, pandan ke timoun nan ap leve, l ap grandi, se fè l priye lè maten, priye lè aswè, e osi priye avè l, montre l kòman, e m te ka di w pou l priye. Paske lè ke w bay timoun sa ansanm de baz, gen de bagay ke timoun nan li menm lè li gran, li p ap detounen l de sa. Li ka chite, men l ap toujou gen yon respè. Li ka devye, l ap toujou gen yon krentif pou Bondye. Donk se enpòtan, donk pou w kab yon bon paran selon Labib, toudabò ou sipoze ansenye timoun sa verite ki genyen nan Bib lan. E osi, ou menm ki se paran, ou sipoze bay yon bon egzanp. Donk, rete la, nou pral rive nan dezyèm pati a, ki se bon egzanp la. Pou kab yon bon egzanp, se pa, m te ka di w, di timoun nan sèlman men kisa pou l ye, men sa pou l fè, men kòman pou l jere vi an, men kòman li pa dwe fè sa, li ta sipoze fè sa. Men ou menm ki se paran, ou sipoze demontre, ou sipoze yon egzanp pou li menm. Donk, ou sipoze montre l kisa ki byen an ak sa ki mal lan. Se pale l de sa ki pa bon yo. Byen si, timoun nan ap grandi. W ap pran de bagay ki bon e ak laj li, ki apwopriye avèk e konesans timoun nan ke li genyen. Pa gon timoun, epi l ap grandi, epi li gen de mès lakay li, ou pa di l pou l chanje l. Ou pa di ke Bondye, e kòm de gaz ou pa renmen l. Ou sipoze di l sa. Pandan ke timoun ap grandi an, se pale avè l. Se chita avè l. Lè w se paran, se zanmi pitit ou. Dayè, timoun sa a li sòti nan zantray ou. Donk ou sipoze yon bon zanmi pou li menm. Se pa pou l al lekòl lan e pou l ap pran e zanmi kòm pi bon zanmi l, men l ta sipoze pran ou menm kòm yon bon zanmi. Paske timoun nan li menm, se atravè ou menm ke l ap swiv. Piske gen de bagay ou kache l, pafwa l ap mande, donk li oblije al pran konsèy nan men yon moun ki deyò. Donk se trè enpòtan, donk lè w se paran, donk ou sipoze chita avèk timoun nan. Se pale de Jezi. Toudabò se fè l renmen Jezi. Ou konprann? Pale avè l de Jezi. E osi, priye avè l le maten. Priye avè l le aswè. E menm jan l di nan Detewonòm 6, vèsè 7 avèk a 9, donk, tout kote timoun nan va pase, li va toujou gen respè. Tout kote timoun nan va pase, li va toujou gon krentif pou Bondye. Donk, li enpòtan, donk, pou pale timoun nan de Jezi. Tout kote l va ye, nan vwayaj lan, nan lekòl lan, nan kolèj lan, kèlkeswa kote l ta ye nan lari an, li ta sipoze yon modèl, yon temwanyaj. Men, atravè kiyès pou l yon temwanyaj? Atravè ou menm. Rete. Jan m sot di, premye prensip lan se fè timoun nan renmen Bondye. Se pa sèlman di l, oke, ou sipoze yon bon egzanp pou li menm. Demontre l sa. Pwouve l sa. Paske timoun nan li menm se nan fason w ap aji an, l ap obsève w e li menm li pral pran ansanm de bòn kalite sa ke ou montre l lan. Men si ou just ou di l, epi ou menm w ap fè de bagay ki nètman diferan de sa w te di an, de sa w te di l lan, kidonk, li menm, l ap pran sa pou l pran, e gen bagay tou, sa pa gade l, sa pa enterese l. Paske piske ou pa montre l sa l sipoze fè a vrèman. Dezyèm prensip, Fanm, ou sipoze renmen mari w. Menm jan l di nan Efezyen 5, le vèsè 21 a 29. Li pale de ni pou fanm nan, ni pou mari an. Fanm, ou sipoze obeyi avèk vwa mari w. Ou sipoze soumèt ak otorite l. Li pa bèl pou yon fanm, kòm te kapab di w, ou marye, mari w nan kay lan, li pale avè w, ou pa tande. Sa pral depann pafwa. Paske la soumisyon li enplike, donk m te kapab di w, lobeyisans. Ok? Donk ou dwe soumèt piske ou moun nan pale, donk ou sipoze tande. Donk otorite a li enplike. Soumisyon, donk soumisyon li enplike lobeyisans. Se enpòtan fanm pou mennen yon vi ki saj, yon vi de sentete anvè mari w. Ou sipoze non sèlman respekte l, tande l, ou sipoze renmen l. Mari, ou sipoze renmen madanm ou, menm jan ou renmen tèt ou, menm jan ou sakrifye, m te kapab di w kò e am, pou, kòmsi, pou ou menm, pou chè lan, men ou sipoze bay madanm ou valè, valorize l, fè l santi l fanm, di l de bagay ki vrèman enpòtan pou li menm. Se nan konsa timoun k ap grandi nan mitan fwaye a, anndan fwaye a, donk li pral pran de bòn choz, de bon bagay ki genyen nan mitan nou. Donk se montre timoun yo de bagay ki enpòtan antre ou menm avèk moun ki nan vi w lan. Donk sa, timoun nan li menm li pral wè ke nou renmen Bondye, Men, an reyalite, nou pa aplike sa Bondye di yo. E osi, se manje ansanm. Se enpòtan nan lavi yon koup, anndan fwaye a, pou timoun nan. Manje ansanm. Menm lè ke tout moun vrèman pa gen tan, men pafwa gen de jou nou sipoze bay timoun yo li. Pafwa, se chita avèk yo, gad televizyon ansanm avèk yo. Donk, se lè sa w ap yon bon paran selon la Bible. Se sòti avèk timoun nan. Pa sèlman sòti avèk e timoun nan sèlman avèk manman. Men le pli souvan, men se sòti antre nou. Antre nou se mari e fanm e lèzanfan. Se enpòtan pou lèzanfan. Se enpòtan anndan fwaye a. Donk nou pral poze. Nou pral pote dij. Twazyèm prensip. Rete konekte. Twazyèm prensip, pa sèlman fè timoun sa respekte Bondye, pa sèlman pwouve l, kòm te kapab di w, e de bòn manyè, w ap montre l de bòn choz pou l respekte Bondye, pou l priye Bondye. Twazyèm prensip lan se la disiplin e lenstriksyon. Donk timoun pa mache san disiplin, san enstriksyon. Ou sipoze edike l, korije l, enstwi l, fòme l. Se enpòtan nan lavi yon timoun pou kapab yon bon paran sou lavi. Timoun nan bezwen bon baz sa depi depi lè l ap grandi. Se enpòtan pou nan lavi timoun k ap grandi an. Donk, timoun yo gen etap pa etap. Timoun ap grandi e gen bagay ke l ka aprann. Gen bagay tou l poko ka konnen. Ou se paran, donk se ou menm ki konnen kisa w pral di. Se ou menm ki konnen kisa w sipoze abòde a chak etap timoun nan ap grandi. Nivo de konesans li, nivo matirite l. Donk se enpòtan pou disipline timoun nan. Disipline timoun nan, se pa, m te kapab di w, pede bat li, men se fòme karaktè l. Se pandan ke l ap grandi an, pandan ke l ap leve a, fè l ranje rad li. Tifi pa pa chita konsa, se yon egzanp mwen pran. Tifi pa pale konsa, gason pa pale konsa. Donk, tout sa se bòn choz, bòn manyè. Donk, ou sipoze disipline timoun nan. Enstwi l. Pale l sajman. Paske le pli souvan, nou gon jan ke n ap pale ak timoun yo, nou pale kòm, te kon di awogan avèk timoun yo. Timoun yo se timoun ou. Ou sipoze pale byen avèk yo. Gon lòt bagay ankò ke anpil moun renmen fè. Prete dè sèman sou lavi timoun yo ki se pwòp pitit ou anndan trip yo sòti. W ap joure yo. Èske vrèman anndan kè w vrèman ou ta renmen mal pou yo? M pa kwè sa. Men pouki w ap di yo dè movèz choz? Donk se pa bon ditou. Donk ou sipoze di de bagay ki bon, de bagay ki pozitif sou lavi timoun sa. Paske demen Li pral yon fyète pou ou menm, pou wè timoun sa pral yon prezidan, yon doktè, sa l ta ye. Donk, li t ap fè w fyè, paske se anndan w li soti. E paran sansib anpil pou pitit yo. M kwè sa pa vre? Donk, se enpòtan. Donk, pou n pwononse de bagay ki pozitif e non de bagay ki negatif. Donk gon bagay ankò ke anpil paran tou renmen fè. Lè w fè yon bagay ki mal, ki pa bon anvè timoun nan, ou sipoze prezante l dè zekskiz. Pouki ou pa prezante l ekskiz? Pouki ou pa di sa w te fè a pa bon? Ou pa mande l padon? Pafwa nou panse ke lè nou mande, lè nou mande timoun nan padon, nou rabese nou, nou pèdi grad nou. Non, n ap toujou rete paran. Okontrè, se yon aksyon de respè, se yon siy de respè, se yon siy d'humilité, de sagesse. Donk se enpòtan. Menm yon ti bebe tou ou ka fè yon bagay ki mal, se just ou bo l. Se padon, se pafwa tou ou ka, ou fè yon aksyon de sagesse oubyen yon aksyon ki vrèman pozitif, ou bay timoun nan yon bagay, ok m ap fè sa pou ou, m ap achte tèl bagay pou ou. Men se padone l, se mande l padon lè w fè yon bagay e ki pa bon. Pa panse ke se rabese w ap rabese, w ap pèdi grad ou, non, w ap toujou rete paran. Se montre timoun yo de bòn choz. Donk, ou menm tou, se met disiplin nan lavi w tou antanke paran. W ap mache prete, w ap mache mande prete. Donk, timoun nan li menm, piske w ap fè de ansanm de bagay ki pa bon, li pral swiv ou. W ap bay manti, w ap vòlò, ebyen timoun nan ap swiv ou. Donk, se fè de bagay ki bon anvè timoun nan. Donk, se enpòtan. Se enpòtan. Donk, lè sa, ou kab yon bon paran, selon Labib. E katriyèm prensip la, donk rete konekte avèk mwen.